Yon ti chan pou peyi a. Lè timoun yo mande lapè, fòk nou fè lapè. Bonswa. M salye tout moun, tout Ayisyen e toupatou dans le monde k ap tande m. M vle fè ti videyo sa pou m fè nou konnen, tout dyaspora k ap viv toupatou dans le monde, pou m fè nou konnen ke si nou pa leve vwa nou, si nou pa met tèt nou ansanm, ebyen fanmi nou ki Ayiti, yo fenk kare mouri. Yo fenk kare mouri. Pa mò bal, mò kidnapin, mò toufe, tout tip de mò. Si pa gon tèt ansanm ki pran. Pase imajine w, kòman pou yon Ayisyen pou fèt nan peyi w, yon jèn w ap etidye, e pou espwa yon paran se yon sèkèy. Se pa konsa nou wè l? Kijan nou wè l? Kijan nou konprann sa? Daprè nou menm, pou sa k ap pase aktyèlman an Ayiti. M ta renmen ke tout moun k ap gade m, k ap tande m, bay repons pa yo. Ki espwa yon jèn k ap viv an Ayiti? Èske se pa yon sèkèy? Nou tout gen pou nou mouri. Men gen de fason yon moun mouri an Ayiti. Sa bay dlo nan zye menn. Ok? M wè, m ap swiv yon bagay, e se dènye jou, ta sanble depi se moun ki gen ti kal konesans an Ayiti, yo pa ni pou yo viv, pou yo fè tout tan yo. Sanble peyi an, se yon peyi ki, kòman m te ka di sa, ki pral dirije pa de zidyo sèlman, de moun kòmsi ki pa gen konpetans, ki pa konn li, ki pa konn anyen. Paske, yon moun, si w Ayiti, si w wè yon moun tankou Mèt Dorval Monferrier, se pa paske se li menm ki pi enpòtan kòm moun ki mouri an Ayiti, non. Men kòm se yon bagay ki pa konn fèt, m ka di dans le monde, kòm m pa vrèman konn, m pa ka di istwa le monde, men se yon bagay ki ra. Ou konprann? W ap pran yon jèn demwazèl ke yo kidnape. Jèn Eveline, yon jèn demwazèl ki fèk soti nan egzamen filo, kote ke tout paran l te gen espwa sou li. W ap pran yon jèn bonòm ki te nan inivèsite, ke nèg yo tiye tou dènyèman la. Konprann? Bagay sa yo bay dlo nan zye mesye. Nèg sa yo k ap fè kidnapin yo. Mesye nou mechan anpil wi. Nou mechan. Ou konn sa fè m di nou mechan? Nou tèlman mechan, anfen. Ou konprann? Nou mechan anpil mesye. Nou menm nèg sa yo k ap fè kidnapin nan. Kòman nou pral konprann pou nou fè yon kidnapin, nou kidnape yon ti malerèz. Paran ap fè efò voye lekòl. Mesye nou pa wont, nou pa gen konsyans. Nou pa gen konsyans. Nou pran ti malerèz la, premyèman, nou vyole l. Nou kaptire l, nou mare l. Ou konprann? Nou vyole l, nou fè tout sa ke nou pa ta dwe fè l. Apre sa, nou pran l, nou tiye l. Nou lage l sou yon pil fatra, mesye. Nou gen fanmi. Menm si w nèg ou te konn fimen krak, ou te konn rale kokayin, ou te konn fè nenpòt sa w ap fè a, m swete ke ou te ka gen yon ti kal konsyans, omwen. Ou konprann? M swete ou te ka gen yon ti kal konsyans, plizoumwen, ou te ka panse ke moun nan li menm li gen yon fanmi. Se sa m di w la. Te ka panse ke moun nan li menm li gen yon fanmi tou. Ou konprann? Se pa paske ou gen yon vye bout zam nan men w, yon vye iletre, yon vye enbesil ke w ye, ou pa t al lekòl, pou panse w ap detwi lavi tout moun tout jan. Hein? Mesye n anraje, kisa n di yon jèn fè nan peyi sa menm? Prezidan, senatè, depite, minis. Hein? Chak jou n chita ap radote dèyè yon mikwo. Nou pa janm ka pran yon desizyon. Mesye sa grav. Sa tris. Ki espwa yon jèn k ap viv an Ayiti? Se sa m bezwen konnen. Ki espwa l? Nou menm dirijan. Pou n kite se bandi k ap dirije. Daprè mwen menm Ayiti se bandi k ap dirije l. Se bandi k ap dirije Ayiti. Hein? M vle konnen. N anraje mesye, n anraje menn. Nou fè Ayiti tounen yon peyi kanibal, kote moun pa ta dwe viv menm, kote kòmsi, se kòmsi fim, lè moun konn ap gade fim kanibal, kòmsi moun ap mache an perèz, moun nan pa ka mache nan lari an pè, y ap kidnape l, y ap mande 100 000 dola. Ki kote yon ti malerèz, hein, pa jwenn kòb sa pou l bay mesye. M anraje. Prezidan Jovenel Moïse. M kwè ke ou fò tande kri tout ti malerèz, kri tout fanmi moun sa yo k ap plede mouri an. Si w pa konplis, minis Jouthe, si nou pa konplis, Rameau Normil, si nou pa konplis nan sa k ap fèt an Ayiti an, nou dwe bay yon egzanp. Bandi ki gen zam nan men yo, kote yo jwenn yo? Se nou k bay yo. Twòp zam simaye. Hein? Pa gen lavi yon jèn an Ayiti ki an abri. Tout moun w ap viv se kòmsi w te gen, m te ka di, bon m p ap menm di yon vye chen menm la nan lakou Chili. Paske isit si w bay yon chen menm yon kout wòch w ap pran prèske 1 an prizon. M pa bezwen di w pou ta wè yon moun konsa konsa, yon nèg tiye l. Mesye n anraje mesye. N anraje mesye. Nou fè peyi a tounen yon savann kote moun sèlman k ap mouri ladan l. Chak jou leve ou jwenn moun mouri. N ap tiye moun ki gen konesans, nou tiye enbesil, nou tiye tout kalite moun nèt. Sa vle di okenn moun pa epanye nan ti bout tè sa. Mesye nou pa wont, nèg kidnapè yo, nou pa wont, nou fè twòp krim. Nèg ki gen zam yo, nou fè twòp krim. Se pa kont pèp la pou nou leve ankò avèk zam ki nan men nou an, se kont moun ki ban nou l lan pou n chèche yon solisyon. Fason n ap viv la e pa nou bon nou bon, n ap viv nou pa nou bon kòm kounye a n ap viv nou alèz pase nan ba drapo nou e bandi k ap dirije, sa vle di nou alèz. Men omwen n te ka pran yon ti kal konsyans. Ti malerèz sa yo mezanmi paran yo ede yo ak poukisa se yo menm hein mesye m twouve nou mechan anpil mesye nou mechan anpil nou mechan anpil lanmò jenn demwazèl sa li frape m anpil etanke yon moun ke m pa rekonèt e son jèn li ye li te ka nenpòt bagay nan peyi a e mwen m te an Ayiti tou sa te ka rive lè konsa m te ka pat la toujou konprann. E tout jèn an Ayiti, bon, kòm m ka di sa, ou prefere ou swa pran lari a tou achte sèkèy ou mete sou tèt ou. Paske m Ayiti se yon peyi konsa l ye, franchman menn. Peyi a bay moun degoutans, degoutans, degoutans menn. Pa gen prezidan, pa gen okenn minis jistis, pa gen anyen k ap mache. Bandi fè sa l vle, gwo zam, manchèt, bagay menn. Fuck man. Antoulèka, mesaj sa m fè l pase avèk tout dyaspora, met tèt nou ansanm, met grenn nan mouda nou, peyi a e pou nou li ye, n pa ka kite bandi pran l. Ou konprann? Si se yon lèt n ap ekri, m pa konnen, bay ki kote k ka ban nou ranfò, se swa nou dechouke tout nèg sa yo ki la, nou met yon lòt sistèm de moun pou dirije. Paske peyi a pa ka kontinye konsa. Yon jèn demwazèl pa ka pèdi lavi l nan eta sa a, nan peyi serye. Non. Tout peyi moun mouri. Tout peyi moun mouri. Ou ka toujou fè yon aksyon, but pa gen peyi moun pa mouri. Men, sa k ap pase Ayiti a, sa grav. M salye nou, m salye tout moun nèt. So, e m swete n ap wè a la pwochèn.